Li posib pou chak grenn moun k ap gad videyo sa gen yon moun nan vi yo. Yon moun lè l bò kote w ou santi w konplè, ou santi w pa manke anyen. Yon moun ou prè pou fè tout sakrifis pou li jis pou sove lanmou ou menm ansanm avèk li. Ebyen nan videyo sa jodi an m pral eksplike nou yon istwa ki pase antre 2 mesye dam ki te renmen. Johanne avèk Patrick se 2 jèn etidyan ki t ap etidye nan inivèsite Pòtoprens. Johanne gen 23 zan e Patrick gen 25 an. Men paran Johanne te tèlman kenbe l di sa te vin koz li kenbe relasyon li menm avèk Patrick an sekrè pandan 5 an. Pou m byen eksplike nou, Patrick se te premye mennaj Johanne. E pandan tout 5 an renmen an sekrè sa, Patrick avèk Johanne te konn fè tout bagay. Sof ke Johanne pa t janm bay Patrick chans pou li pran vijinite l. E Johanne te konn toujou di Patrick fòk paran l avèk paran Patrick ta okouran de relasyon sa a avan yo fè on seri de bagay. Patrick te asèpte ak desizyon sa a Johanne te pran an paske l te konn toujou dakò ak tout sa Johanne te konn di l. E se sa k te konn fè Johanne ap renmen Patrick pi plis de jou an jou. Paske l te wè Patrick s on moun ki te toujou konprann li tout sa l te konn di Patrick, Patrick te konn toujou asèpte avè l. Johanne te wè nan Patrick yon moun li ka fè vi l, yon moun li ka konte sou li nan nenpòt sitiyasyon ke l ye a. E yon bon jou, Johanne te deside mete paran l okouran de relasyon sa a. E paran Johanne te mande pou Patrick prezante lakay yo ak paran l osi. E lè Johanne ale kote Patrick li eksplike l sa, san pran tan Patrick te mennen paran l lakay Johanne epi tout planifikasyon te fèt, ni paran Patrick ni paran Johanne kounye a yo tout okouran de relasyon sa. La, Johanne vin gen plis konfyans nan Patrick paske l wè ni paran Patrick ni paran pa l yo okouran de relasyon an. Yon ti konsèy pou ou k ap gade videyo sa, se pa paske yon moun prè a tout sa ou di l, e pa paske ou wè moun nan dakò a tout sa ou di l epi pou w livre kè w bay moun sa san mezi. Ebyen lanmou Johanne avèk Patrick ap vin pi fò de jou an jou, moun sa yo pa ka pase yon moman san yo pap pale nan telefòn. Prèske chak jou se fè ti soti, ale nan sinema, ale nan restoran, ale nan plaj, se konsa Johanne avèk Patrick yo t ap jwi lanmou sa. Kèlke mwa aprè, Johanne arive kite Patrick pran vijinite l paske l pa wè rezon an pou l kite Patrick ap soufri ankò paske nou konnen nan kòmansman istwa a li pa t dakò bay Patrick pran vijinite l, se paske paran l ak paran Patrick potko okouran de relasyon an. Epi 2 zan plita, malchans pou Johanne, Johanne arive fè yon aksidan machin. Pou fason Johanne te frape nan aksidan sa, li te arive pèdi yon ponyèt. Malgre Patrick te toujou moutre l la pou li pandan ke li lopital, pandan ke li potko fin bon, men kèlke tan aprè, Patrick kòmanse pa gen tan pou Johanne ankò. Fason yo te konn pale nan telefòn oparavan, yo pa pale konsa ankò. Johanne kòmanse ap rele Patrick li pa ka jwenn li. Johanne kòmanse ap fè de twa jou li pa tande Patrick. E sa yo pa t konn fèt oparavan. Yon bon jou, Johanne kwaze avèk Patrick nan lari, l ap poze Patrick kesyon, l ap mande Patrick sa k pase ki koz li pa ka tande l, l ap rele Patrick li pa ka jwenn li, l ap mande Patrick sa k pase, èske Patrick pa renmen l ankò, Poukisa Patrick ap fè l sa? Patrick fè Johanne konnen ke li se yon andikape, kote l pral avè l, kisa yon andikape ka fè pou li, kòman l pral fè karese l, kòman l pral fè touche l, pliske l konnen Johanne manke yon ponyèt. Johanne tonbe kriye epi l ap eksplike Patrick kòman yo te konn ap byen viv oparavan, kòman yo pa t konn ka pase yon moman pou yo p ap tande, kòman yo te konn ap soti chak jou pou al nan restoran, al sou plaj, kòman yo te konn ap byen viv. Epi se nan menm moman sa Patrick rale telefòn li, li moutre Johanne nouvo mennaj li e li di l fiyanse, li pral marye. Imajine ou menm jèn fi ou nan plas Johanne nan sitiyasyon sa, kòman ou menm ou t ap reyaji anfas yon sitiyasyon konsa? Ti konsèy mwen pot pou nou nan videyo sa, ebyen pil tan renmen pa vle di moun sa li renmen w pou sa. Ou ka fè 5 an, 10 an renmen ak yon moun, e poutan moun sa se pa t janm moun pa w la l te ye tout bon vre. Moun ki renmen w lan se moun k ap toujou la pou ou nan nenpòt sitiyasyon ke ou ye a. Se moun k ap toujou renmen w lan malgre pèsòn lòt moun p ap wè nan ou ankò. Ebyen anpil fwa pou wè si yon moun renmen w se lè ke ou nan yon sitiyasyon ke tout moun kapab ba w do epi pou wè moun sa sèlman se grenn moun ki kanpe avè w la. Pa bliye like videyo sa si tout fwa ke ou te renmen tout bèl leson sa yo ki pase andedan istwa sa. Epi pataje videyo sa ak yon fanmi yon zanmi w yon fason ke pou yo ka vin abòne ak chanèl YouTube lan paske se sèl fason nou ka ankouraje m nan travay sa m ap fè a. Yon gran mèsi a ou menm ki rive gad videyo sa jis nan fen an e mèsi a ou menm tou ki deja abòne ak kanal YouTube sa. Se te zanmi pa nou Ribenson Fertilien, n ap tande m ankò nan yon lòt videyo.